Bonjou, bonswa, zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere tout bagay trè byen pou nou. Menm jan mwen toujou di li, mwen la pou mwen chèche enfòmasyon e pote pou nou. Malgre vwa a pa twò klè, men kanmenm m ap fè efò a pou mwen pote l. Paske yè m te lage yon videyo kote m te di gen yon vòl Flyways ap òganize. Ebyen, gen lòt bagay ki fin konfime a la dènyè minit. Sa m ap ankouraje w rete swiv ti videyo sa avè mwen jiska lafen. E ou menm ki abòne deja, mwen remèsye w anpil. Ou menm ki poko fè sa, al fè sa kounya la, epi rete swiv, w ap konnen pou kilè vòl la ranvwaye e rezon k fè vòl la ranvwaye. Wi moun mwen yo, jan nou tande a, Flyways a la dènyè minit li cancel vòl la. Ki rezon menm ki fè li cancel vòl la? Rezon k fè li cancel vòl la, li te di li bezwen pou pi piti 65 moun pou l fè vòl la. Men èske mesye sa a ki te deklare tout Ayisyen Surinam vle retounen nan peyi yo, èske tout Ayisyen yo vre pa vle tounen? Gade pou n wè. Gen yon sèl deviz ke yo vle retounen lakay yo. Nou vini la jodi a, nou mande pou nou retounen lakay nou. E nou vle. Wi zanmi m yo, sa vle di, se pa tout Ayisyen vre ki te vle tounen, paske yo jwenn 41 moun ki reponn, ki achte tikè pou retounen. Poutan, Flyways te di li p ap vole ak pi piti ke 65 moun. Se youn nan rezon, se rezon menm ki fè Flyways pa vole jounen 10 septanm 2020 an. E sa fè ou menm ki bezwen tounen nan peyi w, ou ki ta bezwen plis enfòmasyon, Flyways lage notis sa e m ap lage li sou paj la, li vle refè vòl la 17 pou 18. Li prale 17, l ap tounen 18. Ou menm ki ta vle ale nan peyi w, ou mèt pase nan biwo li, ou di mwens pase nan yon ajans pou pran plis enfòmasyon. E ou menm tou ki gen fanmi Ayiti ki ta bezwen voye kèk bagay pou fanmi ou, gen posiblite pou voye kago jiska 25 kilo. Men nou pa konnen konbyen kòb l ap koute w. E ou ka tou pase tou mande enfòmasyon sa a, paske anpil Ayisyen ki Surinam toujou di, yo ta renmen voye bagay nan peyi yo, men yo pa konn kijan. Ebyen, Flyways tou, li ouvè yon kago, ou kapab voye bagay nan peyi w. Se ti enfòmasyon sa rapidman m te pote pou nou. Mwen remèsye nou anpil paske nou te dakò tande enfòmasyon an. Ou menm ki abòne deja, mwen remèsye w ankò. Ou menm ki poko fè sa, fè sa kounya. Merci beaucoup, se te sèvitè ou, Joseph Duckens, ki te pote ti enfòmasyon sa pou ou. Babay.